Café Créole Magazine. Ebyen di papa w mèt tè a te vin sou tè a nan demen. Oh ebyen banm rele papa m, paske papa m gentan banm tout bagay. Ou wè de sa Dego ap fè nan plèn nan la? Menm pastè sa la m gen m pran tè sa nan men l, m wè l bare l lap fè legliz la. Rele anmwe nan tèt moun tout lajounen. Wi alo, papa, kòman w ye la? A maten an m te vin nan tè a, ou te banm adrès la m vin la, bon m te rele apantè Jocelyn, m wè anyen pa fèt, men m wè yon ekip nèg debake la, m tande yo di tè a pa pou ou, e tè yo l ye. Enben, ou pral rele, ok, ou pral rele notè a? Ok, ok, fò w fè sa wi papa, paske m pa konprann nèg sa yo menm. Ay janm wè nèg yo parèt la, yo parèt ame, bon mwen menm m pa kwè ke sa nou fè pati de vi sa. Konprann? Fò omwen nèg yo ka konprann, si yo achte tè a, donk wap travay lontan, jodi an m kwè ke ou kòmanse pran laj, otomatikman ou pran laj ou bezwen yon kote aprè pou ou kapab vin jere vyeyès ou, si w achte l, m kwè ke. Zanmi m, jis pou sa kote m ap papa w li patnè m. Enben papa m wè yo ap banm presyon, yo gentan ame, m ap oblije kite wi. M ap prale, n ap pale lè m rive lakay. Enben dakò papa, m ap pale a papa m, paske se li k achte tè a. Wi alo papa. An se nan men bèl papi ou te achte tè a? Nan men bèl papi? Enben ok. Nan men bèl papi papa m te achte tè a. Di papa w bèl papi mouri deja. M tande bèl papi mouri deja. Di mesye Andre t vin pran tè l la. M tande mesye Andre. Epi twòp pawòl menn, twòp pawòl, twòp pawòl. Zanmi m. Notè a. Bat pou kite la rapid ban nou. Men papa nèg yo ap banm presyon pou m kite l wi sa pou m fè. Men konsa, men kisa m fè la? Apa m pran, m pran fi a m voye l ale, epi m rete la pou kont mwen, m lage l yon kay. Bon kisa m konprann m fè la? Se kounye a m reflechi m wè, m wè se a ryen m fè la. M pa ka pran fi a m voye l ale, epi pou m lage l yon kay pou kont mwen. Men kisa m fè la? Epi men sa k pi rèd la, fò m ta gen yon lòt moun bò kote m. Bon, fi k rele Nèlin nan, m pa vle l rankontre ak mwen, m pa menm vle l konnen si m isit. Fò m ta gen yon lòt moun ki pou distrè mwen, m pa ka lage l yon kay pou kont mwen. Oh! Vann kay la, fòk kay la fin vann pou m ale. Epi, kay la fin vann nan, men se sèlman ti bout devan m vann nan lòt kay la. Sa pa ka fè anyen pou mwen. Ou wè la mesye. Aliwon, ou wè tè sa? Chak jou ou sipoze divize l 2 ou 3 fwa. Sa e tè bò lanmè li ye. M pa ka negosye tè sa. Epi pita m vin nan bouda pastè a la. Kwè mwen gen moun anndan la, m tande e legliz ap fè la vin nan bouda li menm. M pa konn kiyès ki te ba l tè sa la menm. M pa konprann sa m fè a non. Fò m jwenn yon lòt moun pou m mete ak mwen. Bondye di m gason pa ka sèl, madanm mwen pa la. Fò m jwenn yon. Yon nana k ap parèt la papa. Sa pa mal non. M ka sèvi ak li. Pis pis. Demwazèl. Mi non, ven acá, señorita. Demwazèl, kòman w ye? M anfòm wi, poukisa w rele m la? Bon demwazèl, m rele w se paske m gen bezwen w wi. Sa k pase kote w prale? Poukisa w rele m la? M rele w paske m gen bezwen w cheri. Bèl moun tankou w, kòman m ta fè pa rele w? Ou gen bezwen m sa fè? Bon, men m konnen m gen kichòy pou m di w. Ou pa se granmoun ou pa w te ka papa m? Bon. Sa w fè m w ap rele m nan? M te ka papa w, men m konn pitit mwen, kote kòman m fè papa w? Avèk lajan nan pòch mwen, m pa ka papa w ankò non. Ok. W ap pale la, m pa wè sa ki nan pòch ou a non. Bon. Mwen menm, yon moun rele m sèlman, ou depanse 100 dola. Nan lari, ou kanpe m ou pale avè m ankò fè 150 dola. Bon, ou gen rezon. Ou merite la, men se sa k fè m rele w tou. M pa rele nenpòt ki. M gen manman pitit mwen ki nòmal tankou w. Ok? E sa k fè m rele w. Nan zòn nan w rete? Non, m pa nan zòn nan, bòs la. M pa nan zòn nan. Ou nan gèt, mesye. Nèg sa yo toujou nan bagay se fè bri, fè bri tout lasentjounen pou match. Lòt semèn nan la m ap vin la, m ap fout fè nenpòt twa katouch sou tèt yo. Nou la, nou fè konnen se mwen ki chèf zòn nan. Nou ka toujou, nou ka 3 jou pou la, bòs la, sa w di? Non, sa se mwen ki pou jere l. E mwen ki nan men moun zòn nan. Ou di ou pa moun zòn nan? Non, m pa moun zòn nan, bòs la. Monchè, wè deviz ki fè nou la jounen jodi a? Sou kesyon de bèl papi k ap ban m pwoblèm. M bezwen lòt semèn nan gade lè m fin ame nou. Depi se nèg ki nan mouda yo, pou touye tout nèg sa yo nèt. Pasa ou fin pale, n ap jere sa pou ou. Epi wè sa k bèl papi a? Bèl papi a e mwen k pou touye l a men pa m. Ou tande? Se mwen k pou touye l a men pa m. N ap pot misye pou ou mwen, n ap jere sa. N ap pote l pou ou. N ap pote l klè pou ou. Konte sou nou. M anvi bwè san wi. Konte sou nou bòs la, konte sou nou. Men m gentan konnen ou gen kran. E waw. Misye genlè ka ban m sèvis wi. Sa bon m di w. Konte sou nou. Black. Bòs mwen. Black. E sa m ap fè la, kòm madanm mwen ap dòmi, m pral moutre nou teren an, ann ale. Ebyen mete deyò non, si w rele m pa pral. Non, non, ou pa ka peche, ok mwen, depi m rele w, sa ke m gen nan men mwen, m di w se koulèv santi gòj li pale kapon, ok? On bèl moun tankou m pa ta ka rele w pou, sa on money mwen pran la wi. Konprann? Mwen menm, sa pa konsa, demwazèl. Bagay yo gen kondisyon ladan yo. Ki kondisyon? Gen kondisyon. Ou konprann kondisyon an. Se ou gentan konnen ou pa pitit mwen. Li vin di, oh. Ok, ok, ok. Alò non, ale, m pa bezwen ale. Enben, wi, kounya la, w ap vin jwenn mwen. N ap jere bagay yo. Ou vle m vin jwenn ou pita? W ap vin jwenn mwen. Jan m ye a? Fòk ou ban m kòb pou m al penyen, pou m al fè zong, pou m achte nouvo wòb. Epi jan w bèl la, pou w bezwen tout bagay sa. Bon, pa gen pwoblèm. Men kisa w ban m cho konsa? Men gen tan fò tann mwen. Fòk nou negosye, men sa m ap fè. Ou di m ou bezwen kòb pou al fè zong ou, achte rad. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ba w sa pou w ka regle bagay. Mwen menm se, m pa malere. Ou pa ban m andwa a non. M pa malere. M te di w ki kote wi. M di w la, isit la, la. Nan gwo kay. Premye gwo kay ou jwenn anfas la, la, se li menm. Depi w parèt ou anlè a, w ap wè nimewo a sou li. N a wè pita. Ok. Gade, vin ba l. Èske w wè mwen menm si m pa malere? Se biznis kay mwen fè. Mwen sanble ou ka mete m sou pik mwen wi. Ou gentan mete m sou twa pye wi. Gade, mwen di w, se afè kay mwen regle. Non, vin m di w pawòl. Vin m di w. Si toutfwa ou ta gen yon moun ki ka bezwen kay, fè m konnen. Kontakte m, ok? Pita n a pale de sa plis. Ok. Dakò. Ou gentan fè m bliye sa m ap di a wi. Enben ok. M ap tann ou wi. Tann li la, m ap aranje m pou gen fanm la. Fòk m mete m nan nòmal mwen. Tout tè sa la, tout tè sa la, tout tè sa la se misye ki reskonsab yo. M ap sezi tout. N ap pran, n ap pran tout nèt. Sezi tout tè sa yo la nèt. Bòs la, menm ke n pa gen zam, nenpòt sa k la, menm a wòch n ap fann yo. Pa bezwen enkyete w. Tout tèt yo menm, tout tèt yo nèt. Kat bèl tèt ti sòs zafè a te gen l t ap byen vire. Kounye la e nou k wa. N ap jere sa yo la. M gen randevou ak ti fanm nan la. Men lè a prèske rive, fò m ta prepare m pou li. Fò m ta mete yon bon jan afè nan kò m. Ay jenn fanm sa yo lè pral travay yo fò sa oke. Fò m ta veye. Ey, ti jèn, ti jèn! Vini pale w. Vini pale w. Wi, wi. Ou konnen nou ka gen bagay nan men yo. Monchè, kouman w ye? Bonswa, pè a, anfòm. Kouman w ye? Anfòm, wi la. E pa w pè mwen? Non, m pa pè w. Non, mwen rale kò w, avanse vin pale. Vini pale, moun la rive sa m di. M gen randevou ak yon jenn fanm la. Monchè, m bezwen yon bagay pou kòmsi lè m ap travay li pou m ka. M konnen ti jèn nou ye, m toujou mache. Vwala. M toujou mache kòrèk. M pa konnen si w gen bagay nan men w la. Monchè, m toujou gen wi, men e pa yon bagay m fè moun, m twò abil nan fè kòmsi pou, ou konnen bagay sa yo, e bagay w ap bre li ye, ou konprann? Wi, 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 ok. Bon, m gon ti bagay la, men gon pakèt bagay anraje ladan l wi. Bon, se sa m ap chèche, ti jèn. Ou pa pèdi sa non, ti jèn, depi m te. Bon, li gen, non sèlman li gen sòs pwa, li gen pwa ladan l. Bon, pakèt lòt konpoze. Depi w ti m konnen. Pwa kochon, vyann bande, tout bagay sa yo. Se sa k fè mwen. Se pa o aza m rele w pou sa non. M sispèk, m konnen nou menm jenn gason nou toujou gen bagay nòmal nan men nou. Se sa k fè m rele w la. Ay, bon, m mete w deyò, men. Pa gen pwoblèm. W ap byen pase. Pa gen pwoblèm. Ah, w ap prèske fè tout yon jounen. Se sa m te chèche menm. Ay, jèn fanm nan. Se premye fwa m pral nan yon barak wi. Ay, fò m byen netwaye l. Li gade m sou laparans. Ok, ok. Fò m jwenn kichòy. W ap jwenn solisyon. Ok. W ap jwenn solisyon. Ay, solisyon tout pwoblèm. Li gen diven, li gen tout bagay nèt. M santi l nòmal. M santi l nòmal. E se yon diven peyi wi. Wi, diven peyi, diven peyi. M wè sa. Nou menm nou konsome lakay. Ou konprann? Ay, ren bra lakay ki fè l. Enpòtan. Bagay lakay. Ya. E yo p ap gen efè segondè sou w tou. Ya, ya, ya. Enben, mèsi anpil wi. Anben, nou pa gen pwoblèm non pè. Fò w toujou pase la wi. Wi, nou pa gen pwoblèm. M toujou poze m plis la, men kay mwen se lòt bò la. Mwen nan premye kay ou wè anfas la. Se la m poze m. Se sa k fè. E li m met tann la. Anben, la, m kwè ke m pral lakay la ak li. Madanm ou ap ret fidèl avè w kounya. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Eskize m wi si m di l ap ret fidèl. Non, son ti gengenn. Ah, anben, ok. W ap ba l plezi. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Dakò. Ou pa pèdi sa non. Nou pa gen pwoblèm. Ou toujou pase la. Wi, m toujou pase la. Nan pran pwoblèm, nan pran pwoblèm. W ap toujou. Dakò zanmi. M kontan. Chè m pral aranje m la. Lè ti jèn sa yo toujou gen bon bagay nan kò yo la, bon sa la. Met nan men ti jèn fanm nan, kounya m pare pou li la. M ap tann li. Se li ke byen, se tout bagay se sou kont li. Bon menm, depi 7 è gen m ap ekipé tout tè sa yo la nèt. Bagay kounye a la bay tè pou yo fè legliz. Epi se ti rès sa yo nèt m ap pran. Ban m ba w konbyen m legliz la m ap sezi. Tout tè sa yo la nèt. M ap rekipere tout nèt. Sa yon lekòl wi. Sa yon lekòl. La e kote wè kote gen ti zwazo k ap. E pa ou k sou tè a menn? E mwen k sou tè a wi. Ou vin sou tè a ou pa menm di bòs la anyen menm. Kiyès ki. E sipèvize m ap sipèvize tè a la m wè yon pil nèg sou tè a menn. Se pa ou menm bal t ap pete menn. Kiyès? Ou pa konnen mwen menm se chèf mwen ye tou? Ah pa monchè m pa di w sa pou bagay men m konnen frè bòs la w ye men fò bòs la konnen kòman bagay yo Non m pa konprann jan tankou ou vin ap pale la hein m pa konprann èske ou pa konnen e chèf mwen ye tou? M konn sa anpa monchè w e frè bòs la w ye bòs la e chèf ou se chèf pitit tig se tig ou konprann ah monchè anpa monchè. Yo! Pa bouje la! Depi w leve de men w anlè papa! Oh anpa sak pase la anpa? E jou w wè l la wi! E jou w wè l la wi! E jou w wè l la! W ap gentan konnen. Anpa? W ap gentan konnen la. Anpa kisa? Anpa kisa? Sa w fè, sa w fè konsa menm? Nou ta sipoze tou fizye misye anba acha la. Non m pa p fizye misye. Ou konn sak pase? E mwen k chèf la! Ou konn sak fè m pa p touye w? Wè, w ap di anpa kisa? Ah anpa monchè, sa w fè la menm? Ki kòman? Pa frè, pa. Ta m fout kase pye w! Ta m fout kase pye w la! W ap di anba kisa? Ou vin sou tè w ap vin di ou konnen chèf ou ye, e bèl papye, sa k bèl papye a? Sa k bèl papye a? Ah monchè anpa. Ou konn sa k fè m pa p fizye w? Ou konn sa k fè m pa p fizye w? Se pou konsa a di bèl papi konsa kisa m fè w tande? Apa. Ale. Epi ale! Ti vòlè! Fè misye kouri! Ti vakabon! Touye yo isit la. Oh! Mwa! Sa fè m byen manman! Kounye la bòs la gen pwòp zam pa w kounya. Chouchou. Bendji! Chèf mwen. An mwen antanke bòs mwen menm m pa bezwen kenbe zam. Fò bèl papi poko wè m gen bagay lè m kòmanse ba e gwo bout manman zoulou m bezwen mwen menm. Kenbe sa toujou. Pral fè aksyon wi. Bòs la n ap travay pou ou wi, e tèt frèt wi. M mèt poze pi paw la dèche. Epi gade ban m di nou. Ann ale. Ale l ka fè bèl papi l la vin debake la, bay fè kaka la. Ouvè kò w, ouvè kò w. Ah mwen pa moute bèl papi a, kiyès mwen ye? Bagay la fè pi chè kenbe m. M poko wè jèn fanm nan. Mezanmi! M ta chèche m jwenn. Jèn gason sa yo toujou gen pou. Epi pinga ti jèn fanm nan pa vini non. Woy. Ay, ay, ay. Sa m ta fè la? Fok kole a m kale nan bat la pran ti jèn fanm nan pa vini kisa m pi fè? Woy. Antrave wi. Nan kisa m pran la? Sa m ta fè? Kisa m ta fè? E m pa wè limyè jèn fanm nan. M pa di anyen non. M pa gen pwoblèm ak li. Li gen pou l pase bò isi a si l pa vini. Kisa m pral fè la? Si m pa ta al pise. Ha, sa pi rèd. Men m ap pise, pise a pa ka desann. Mezanmi, men kisa m pran la, Letènèl? Pise a kenbe m, men pise a pa ka sòti. Nan kisa m pran la? M ap chache m jwenn. Fò m ta antre lakay la m al kouche, èske ou kwè m pa ta jwenn yon ti glas pou m ta. Ou mègrèt wi. M mègrèt e tèt li m te kase senpman wi. M te sipoze gade, tout li gade, men menm très cheve pou m te koupe nan tèt ti vakabon an. Bonswa. Bebe. M pa sou manje. M pa sou manje bebe, ou mèt m ap antre talè. Dakò cheri. Oh, e sa mwen, e sa. Black ou anfòm? Black! Ou pa kite erè sa rive ankò, tande. Ti vakabon. Kèt pwoblèm, bòs la, pa la bòs la, pa la bòs la menm. Bella, shit! Bon, mwen sou tè a lòt bò a la, m wè Anpami avèk de twa lòt nèg sou tè a. Anpami sa? Black menm rale zam sou mwen pa do, Anpami pran zam nan, li kase tèt mwen. Ki patnè ki te tiye pastè a? Li menm ki rale zam sou mwen, Anpami menm pran zam ki te sou mwen an, li kase tèt mwen. Anpami pran zam nan kase tèt ou? Wi. Apre sa yo tire sou tèt mwen, yo fè m kouri m ale. M pral gen plis ke yon mwa m pa wè Anpami. Epi Black pa ap fè misyon an, e pa Black nou te tire sou nou tou a? Yeah. Esther, mennen misye pase mwen. Bon sa, zam pa w la yo pran menm? Zam mwen an yo pran. Vini non. Yo pran zam mwen an. Ann al non. Ann al nan famasi a. Shit. Anpami. Pa gen pwoblèm. Epi m ap tann li. M ap tann li a tout alkolik li yo, paske m gentan konnen li pa ka pa di bèl pati sa, fè kaka. M ap touye tout grenn gason. Ou met grenn m ap fè ti mò sa wi. Met grenn m ap fè ti mò sa. Sa ki nan tèt Anpami. Petèt li vle bòs. Mesye la lakay Anpami avè m. Menn sou mèt kòdi an ale. Madanm m ap vin di bagay manje, m pa nan bagay manje. Bon si m jwenn nèg bèl papye, m t ap tire yo grenn pa grenn. Kache kou nou. Alèz li ye, alèz. Oh. Sa bèl papye ap vin fè la? Hey Black! Black! Sa w fè la Black? Ou pa vle antre? Anpami m di yo tire. Tout non mesye pa tire. Bòs mwen, sa pou m fè, bòs mwen? Konsa, nou la. Lakay mwen m ye wi. Lakay mwen m ye.